Bondye beni nou frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Non pa m se pastè Abda Geffra, e mwen byen kontan pou mwen avèk ou nan nouvèl edisyon sa a la lumière de la Bible. E mentenan nou sou sizyèm swa. E n ap tou pwofite di w, si w poko abòne, pwofite fè sa, abòne avèk kanal la, bay yon like epi gade pou wè si ti klòch la aktive. Paske si w pa aktive ti klòch la, ou pap kapab resevwa otomatikman e videyo ke nou lage yo. Nou konprann sa? Sètadi ke fè sa kounye a la pou YouTube kapab voye videyo ba ou a la glwa de Dye. Nou gen yon pakèt bann videyo ki fèt deja, nou fè premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm e senkyèm so, e m ap di w kouri al gade yo, pwofite klike sou link sa ki parèt anlè a la, yon fason pou w kapab wè lòt so yo, yon fason pou w ka konprann e sizyèm so sa. Ebyen, san pli tade, an nou antre nan sa ki konsène le sixième sceau à la gloire de Dieu, la fin des temps à la lumière de la Bible. Pou nou kapab kontinye avèk chapit nou, nou pral li kèk vèsè. E si ke ou pa gen Bib, li pa yon pwoblèm paske w ap kapab swiv avèk nou nan gran ekran an, à la gloire de Dieu. Ebyen, swiv avèk mwen, n ap li konsa. Nan Apocalypse chapitre 6, versets 12 à 17, nou jwenn pawòl sa yo. Je regardai, quand il ouvrit le sixième sceau, il y eut un grand tremblement de terre. Le soleil devint noir comme un sac de crin, la lune entière devint comme du sang. Et les étoiles du ciel tombèrent sur la terre, comme lorsqu'un figuier secoué par un vent violent jette ses figues vertes. Le ciel se retira comme un livre qu'on roule, et toutes les montagnes et les îles furent remuées de leur place. Les rois de la terre, les grands, les chefs militaires, les riches, les puissants, tous les esclaves et les hommes libres se cachèrent dans les cavernes et dans les rochers des montagnes. Et ils disaient aux montagnes et aux rochers, Tombez sur nous et cachez-nous devant la face de celui qui est assis sur le trône et devant la colère de l'Agneau, car le grand jour de sa colère est venu, et qui peut subsister? Parole du Seigneur. Ebyen, mè byeneme, sa nou sot li la yo, nou pral pale de li à la gloire de Dieu. Tande byen, e les sept sceaux, se sèt gran evènman ki presede la venue de Jésus-Christ. Sa vle di, Jezi te gentan pale de sèt so a deja nan Matye 24 e nan Lik 21 an tou, li te gentan pale de sa. E Jan li menm vin wè yo an sèt so. E chak so sa yo, Jezi te gentan pale de yo deja. Nou gen premye so a ki se esprit de séduction, kote Jezi te di, e prenez garde que personne ne vous séduise. E nou gen ankò nan dezyèm so a ki se esprit de guerre, kote Jezi nan menm Matye 24 la ankò, li di, vous entendrez parler de guerre et de bruit de guerre. E nou gen twazyèm so a ki se esprit de famine et de la misère, kote nan menm Matye 24 la, nan Lik 21 ankò, li di konsa, Jezi Kris te di konsa ke, et en divers lieux, il y aura des famines. Nou gen katriyèm so a ki se esprit de la mort. Ebyen nou konnen si gen tranbleman de tè, gen grangou, gen gè, se klè ke moun pral mouri pa pil e pa pakèt. Sa se kat premye so ki se les quatre cavaliers. E nou gen senkyèm so a ki se le sceau des martyrs, ou ankò e demande de vengeance du sang, le cri du sang des martyrs. E nou gen sizyèm so a ki reprezante les signes célestes. Sa vle di se pa sèlman sou latè ke n ap wè, n ap wè lagè, n ap wè moun k ap mouri, n ap wè grangou, n ap wè yon seri de bagay, n ap wè tranbleman de tè, se pa sèlman sou latè, men syèl la tou, dans l'espace, c'est que Jésus te gentan di, même dans le ciel, nou va wè de grands signes. Ebyen, nan Lik 21, nan vèsè 11 lan, Jezi Kris di ankò, Il y aura de grands tremblements de terre et en divers lieux des pestes, des famines, il y aura des phénomènes terribles et de grands signes dans le ciel. Han, Jezi Kris fè konnen ke dans le ciel pral genyen des phénomènes, de grands signes qui va marquer la venue de Jésus-Christ. Aktyèlman la, pa sèlman aktyèlman, depi lontan ke nou te kòmanse ap wè des bagay, des phénomènes terribles k ap pase dans le ciel. Ebyen, mentenan, nou pral wè avèk mwen kèlke fenomèn ki kòmanse pase, ke nou menm petèt nou gen dwa pa prete atansyon, ou ankò de fenomèn ke lasyans ap eseye eksplike nou, ap eseye konvenk nou pou montre nou ke ce sont des phénomènes naturels ki pase konsa, non, se pa anyen, pou kapab retire lespri nou sou la venue de Jésus. Ebyen, se poutèt sa ke Jezi te di, Prenez garde que personne ne vous séduise. E tout bagay sa yo, yo va le commencement des douleurs. Le 27 décembre 2004, les satellites ont détecté la plus grande explosion cosmique jamais enregistrée. Cette explosion a été assez forte pour rendre obsolètes certains des satellites en orbite autour de la Terre. Cette explosion a été causée par un magnétar, l'une des étoiles les plus dangereuses de l'univers. Ces étoiles mortelles possèdent le champ magnétique le plus puissant de l'univers. Si un seul magnétar apparaissait à mi-chemin entre la Terre et la Lune, il serait assez fort pour détruire la couche d'ozone et interférer avec tous les équipements électroniques de la planète, provoquant des extinctions massives. Les scientifiques ont identifié 12 de ces étoiles dans notre galaxie, et il pourrait y en avoir d'autres. Oui, et il y a un astéroïde qui est surveillé par la NASA qui va nous frôler, entre guillemets, va nous frôler. Va nous frôler lorsqu'on regarde évidemment tout le système solaire. Mais vous allez voir, il va quand même être assez loin de la Terre. J'ai tous les chiffres pour vous. On en parle notamment donc dans différentes dépêches. L'astéroïde en question, 2019 DN, c'est son petit nom qu'on lui a donné. C'est un très gros astéroïde. On parle de 90 à 200 mètres de largeur. Et là, il va nous frôler ici. Le dernier gros astéroïde à avoir touché la Terre, c'est celui de Tcheliabinsk. Peut-être vous vous en rappelez, c'était en 2013. 1000 blessés à ce moment-là. C'est dans l'Oural, c'est en Russie. Rappelez-vous, vous savez, souvent, les Russes, ils ont des petites caméras dans leur véhicule. Oui. Plusieurs images, notamment celle-ci qui avait été partagée. L'astéroïde, alors, sa largeur, à ce moment-là, 15 à 20 mètres. Beaucoup plus petit que celui-là, mais évidemment, donc s'était fracassé lorsqu'il était entré dans l'atmosphère. Et regardez les dégâts également qu'il y avait eu. Alors, ça, c'est en Russie. Évidemment, si l'astéroïde fonçait directement sur la Terre, celui-ci, ça causerait un cataclysme. Mais on n'en est pas là. Alors, on va plutôt frôler la Terre, mais c'est à surveiller et ça va se passer aujourd'hui. Très bien, merci. Merci. Bon, ebyen, byeneme, sa ke nou sot ap swiv la la, videyo sa yo, si nou ta pran pale de videyo, de sa k ap pase, de imaj, eksetera, videyo sa nou pa t ap tèmine. Konprann? Men nan sans sa, nou seleksyone kèlke pou ou, fason pou kapab fè w wè. Ou menm si w bezwen plis enfòmasyon, ou ka ale sou Google, sou YouTube, eksetera, pou w kapab al swiv de sa k ap pase. Avèk nou menm tou ki gentan viv yon pakèt bagay nan mond lan, tranbleman de tè, gè, e maladi k ap monte desann, eksetera. Epi siklòn, tsunami k ap pase nan tout lòt peyi, de bagay ke n ap tande, nou wè ke vrèman nou nan lafen. Men youn nan pwoblèm ki genyen, se paske e nan tout sa k ap pase yo, e lasyans, li menm sa yo fè, yo bat, y ap fè yon jan pou yo retire Jezi Kris au centre de tout sa k ap pase, pou yo mete lèzòm. La a se pwoblèm nan sa. Sa vle di y ap bat pou yo mete lèzòm pou fè konnen ke sa k ap pase yo se akoz dèzòm, sa pa gen anyen pou wè avèk Apokalips, li pa gen anyen pou wè avèk lè pwofesi biblik, ou konprann? Se sa y ap bat pou yo fè, pou yo retire lespri w. Se poutèt sa Jezi te di, Prenez garde que personne ne vous séduise. Paske sediksyon an se sa l ye. Y ap retire lapawòl epi y ap mete lèzòm. Li klè ke daprè enfòmasyon ofisyèl yo, kowonaviris lan se Lachin ke l pran nesans, se Lachin ki pwopaje l bay lemond antye. Men kounye a la, e se vre se la l sòti, men li fè pati de sa lapawòl de Dye te di, ke en divers lieux il y aura des famines et des tremblements de terre, pral gen grangou, pral gen des pestes, des maladies ki pral simaye dans le monde entier. Nou gen sida, nou gen kolera, nou gen yon seri de maladi ki trè fò, depi yo pran moun, yo tiye moun. Konprann? Tout sa yo fè pati de sa ke Jezi te di nan pwofesi. Ebyen, siy yo ke la parole de Dieu pale a, se kisa yon siy? Yon siy se yon mak ki idantifye yon evenman. Se siy lan an swa li pa pwoblèm. Men se sa siy lan veyikile a, se mesaj siy lan pase a, se li menm ki enpòtan. Pa egzanp, si n ap gade siy sa la ki nan ekran an la, n ap wè nou ta wè ke nou ta wè yon kote wè yo make atansyon. E aprè yo fin make atansyon an, ou wè anba ou yon tèt mò ki genyen de zo ki kwaze konsa. Ebyen, sa s on siy, s on imaj. Men kisa siy sa a, ki mesaj li pase ba ou? Li fè w konnen ke la a, sa se danje de mò. Sètadi si w franchi, ou riske pèdi lavi w. Ebyen, se la a ke siy yo ye. Sètadi, lesolèy ki vin tou nwa e lalin nan k vin tankou san, etwal yo k ap tonbe, syèl la ki woule tankou yon liv la, tout sa yo se son dè siy ke Jan wè ki siyifi yon bagay. Yo make le grand jour de la colère de l'agneau, ki pa pou legliz, men de preferans ki se pou les rebelles. Legliz ap toujou sou latè. Men, e se son dè evenman ki nou gen pou nou wè, ki make nou de ke Jezi Kris gen pou l retounen. Konprann? Men, y ap bat pou yo retire lespri nou sou li, y ap bat pou yo fè nou pa konprann ke se lapwofesi k ap akonpli, yo plito ap rale dè tèz syantifik pou yo esplike nou, pou yo di nou tranblemanndetè yo lè yo pase, men sa k lakoz, se plak yo, plak tektonik yo, ki, ou konprann, youn monte sou lòt, ou konprann, yo fè nou konnen ke lè gen siklòn, men sa k pase. E se vre, yo bon kòm enfòmasyon pou nou konnen yo. Men pandan ke n ap konnen yo kòm konesans, men nou dwe konnen tou ke yo fè pati dè siy ki montre nou ke Jezi gen pou l retounen. Ki montre nou ke le grand jour de la colère de l'agneau est proche. Ebyen, nan menm gran siy sa yo, lapawòl de Dye kontinye ankò, lè l fin di ke solèy la parèt nwa, l ap pale de lemonn antye, yon dèy entènasyonal ou ankò yon dèy mondyal, kote lemonn antye pral an dèy akoz de evenman sa yo k ap pase a. Lè Labib di nan vèsè 15 lan, li di konsa ke les rois de la terre, les grands, les chefs militaires, les riches, les puissants, tous les esclaves et les hommes libres, yo al kache dans les cavernes et dans les rochers des montagnes. Labib pa vle di ke pral gen moun ki pral kouri al kache nan mòn, ki pral di, montay tonbe sou nou, e wòch yo woule sou nou, kache nou paske men lanyo a kouri dèyè nou. Non, pa gen moun ki pral fè sa. Labib vle montre ke un grand désespoir, kote ke moman an pral tèlman tris, sa k ap pase yo pral tèlman tèrib, menm lè gran, menm moun ki gen nan men yo, ki gen pouvwa, ki gen lajan, ki omwen ki kapab fè yon bagay, yo p ap ka fè anyen, non sèlman pou tèt yo, alevwa pou moun, ou ankò pou peyi, pou zòn, pou eta, pou komin ke y ap gouvène a. Sa vle di ke nan sans sa, bagay la pral tèlman rèd, anpil moun pral antre an depresyon, anpil moun pral tiye tèt yo, anpil moun pral kouri paske bagay la pral tèlman rèd, tèlman moman an pral tris, paske se le jour de la colère de l'agneau. Se sa Labib vle di lè l di konsa ke les puissants yo pral kouri al kache nan les cavernes. Sa se yon lachte. Sa vle di ke yo p ap ka fè anyen, y ap rive yon kote, e sitiyasyon ap depase yo. Nou ka wè nan kowonaviris lan sa k ap pase la, kòman ke gen anpil moun sitiyasyon an depase yo. Se vre gen anpil peyi k ap goumen, men ti sa ki pase la gentan montre nou yon bagay. Fòk li rive. Se sa siy yo, yo pote. Lè nou wè des signes météorologiques k ap pase dans l'espace ou ankò dans le ciel, sa yo yo anonse nou ke le jour est proche. Se sa nou bezwen konnen. Siy lan an swa l pa pwoblèm. Men se evenman ou ankò se sa, se mesaj siy lan pase a. Se li menm ki enpòtan pou nou. Sa vle di prepare nou, paske tout sa k ap pase nan lemonn yo pa pase pou granmesi. Men Jezi kite yo pase, car il faut que ces choses arrivent. Jezi kite yo pase yon fason pou kapab make ke li prèske vini nou menm, pou nou rete je nou ouvri, pou nou di le jour est proche, prepare nou. Ou menm ki potko prepare w, pwofite prepare w, paske pwofesi yo ap akonpli, pa rete tan ankò. Se sa ke la parole de Dieu li vle di, lè l pale de solèy k ap vin nwa, lalin k ap tounen san. Byen ke nou wè siy yo vrèman ap fèt, gon seri de fenomèn k ap pase nan syèl la, moun poko ka konprann yo, konprann, yo se siy ki moutre nou ke vrèman Jezi a la pòt, pa sèlman sou latè, men dan le syèl tou, gen de siy ki pwouve ke Jezi ap retounen. Ebyen, n ap tou pwofite di w ke A la lumière de la Bible se yon edisyon ki prezante e prepare pa pastè Abdias Geffrard, ki se mwen menm ke w ap gade la, e kote ke nou touche de pwen ki difisil ou ankò de pwofesi e de pwen polemik, konprann, de bagay tradisyonèl ke nou konn tande, ke y ap preche nou, ke y ap pale, se pa di nou di ke n ap korije yo, men de preferans nou menm nou touche yo, men n ap touche yo a la lumière de la Bible. Nou p ap sèlman vini pou n ap di konsa ke men sa nou wè, men sa nou panse, men sa nou konprann, men n ap sèlman di w men sa ke Labib di. Epi ou menm tou, w a fè rechèch pa w, w a konpare. Epi si toutfwa ou renmen l, w a ba yon like e pataje videyo sa a avèk tout lòt moun ke w ta renmen ki genyen jan de enfòmasyon sa yo. Nou gen lòt videyo k ap vini toujou e rete branche avèk nou, pataje li. Que le Seigneur vous bénisse. Tchaw tchaw, à la prochaine. Bondye avè nou. La fin des temps à la lumière de la Bible.